pa yo ye. M pa konn kote yo fòme. Mwen menm lontan m sonje te gen akademi kan leyopa. M konnen lè w wè moun nan ou konn se yon leyopa. Lè w wè l ou wè se yon gad palè. Lè w wè chèf la ou wè se yon militè. Lè w wè chèf zòn yo ou wè se yon makout. Ou mache nenpòt lè w vle Ariel Henry. Kounye a la, nou fè konbinezon, nou fè sa nou vle avèk Jovenel. Nou fè Jovenel tounen yon grenn pwason. Nou manje Jovenel, nou pran pouvwa. Gade batch pitit mwen an, gade san pitit mwen an. Ou pete je pitit mwen an avèk yon bon pann gaz. Ou mache simaye lajan. Gade kouman bandi geto yo fè nou wont. Nou pa ka di nan manifestasyon sa gon bandi k pete yon peta. Mwen menm li konn 8 è diswa m pa jwenn machin. M ap pase Matisan a pye, m ap pase Pon Breya a pye, m ap tonbe nan 23 a pye, m al tonbe nan 43 a pye m ap mache. M konn sot depi bò Chatlen, m ap pase nan ri Lama, Ariel Henry, m pase bò Katredal, m tonbe Bèlè ak chaplè m nan men m, m al priye manman Pèpetyèl sekou, m desann nan ri Makajou, M tonbe Sen Jozèf, m pa yon nèg a zam ki poze m kesyon. Gen de pafwa men pou fèt Imakile, m jwenn avèk youn, li di manmi ouvè kò w, e lakay ou ye, ou pa bezwen pè nan ri Makajou m ap pase. Gade kouman ke se kounye a se polis nasyonal ki bay pitit mwen yon kout bonbòn gaz, ki pete je pitit mwen Ariel Henry. Konbyen lajan ou pral ban m pou zye pitit mwen an? Konbyen lajan ou pral ban mwen? E sèl Jezi ki ka di yon mo pou mwen wi. Menm lè w te ban m milyon, m p ap wè je pitit mwen an k pete a. Ariel Henry, Ayiti yo pa ankadre avèg, yo pa ankadre kokobe, yo pa ankadre bèbè, yo pa ankadre soudè. Pitit mwen an, kisa w ap ban mwen w bay pouvwa? W ap bay yon azil politik pou mwen? Tanpri papa m nan, w ap bay pitit mwen yon azil politik pou mwen? Èske je pitit ou a pete? Je pitit mwen an. Nan ki eta sante pitit ou a ye? Pitit mwen vrèman grav. E san l ap bay nan zye l. Li pa pran bal. E san l ap bay, e pa katouch li pran. Se san l ap vide. E retire tèt oreye, mete tèt oreye anba tèt pitit mwen an. Pitit mwen e san l ap vide. M pa ka gade pitit mwen. E kòmsi m wè e tranche a m gen la. M pa kapab. Ariel Henry, di yon mo pou mwen, ou te mèt voye touye m tou. Ariel Henry, ou mèt voye touye m tou. Ariel Henry, menm Devo Karayib la, ou mèt voye pran m tou. Paske m pa ka gade pitit mwen. Ou wè lè pitit mwen grangou, m pa gen pou m ba li. M rele moun nan marenn pou l ban m lajan poya. M rele l parenn. Lè m dwe moun nan, m pa ka peye l. M rele l marenn, m rele l parenn. M ba l love. M pa gen non m nan kaye èd Ayiti. M pa gen non m nan èd sinistre. M pa konn al nan patisipe nan bagay Leta ap bay. M pa konn nan kit. M pa konn nan anyen nan Leta. Paske m redi, m se madan Sara. Pitit mwen an toujou di l fyè de tèt li. Lè l ap pale menm jan medya avèk medya an liy yo, li di manman l se yon madan Sara. Se sa k fè l renmen madan Sara. M leve pitit mwen. M fè level a pitit mwen. M pale pitit mwen yo Ariel Henry. Ariel Henry, ou te di tout sa bandi fè nou asepte. Apa se te polis nasyonal ki te bandi pa yo. Apa e te ITAG ki te bandi pa yo. Apa e te Eskwatinn Simo ki te bandi pa yo. Pa gen lè moun pa pase Matisan. Pa gen lè moun pa pase nenpòt kote ou prale Ariel Henry. Bandi fè nou wont. Bandi geto yo pati Sa vle di ou madam ou vle di lapolis lan plis gang ke nèg a zam yo? M pa, bon mwen menm m pa konn ki non pou m ta ba yo ankò. Pou sa yo fè m nan, pou sa yo fè m nan, m pa konn ki non pou m ba yo ankò. Anmwey! M pa konn ki non pou m ba yo. Izo pa t ap fè pitit mwen sa. Izo pa t ap fè l sa. Babekyou pa t ap fè l sa. Kempès pa t ap fè l sa. Lanmò 100 jou pa t ap fè jounalis mwen sa. Kèlkeswa Jeff la, yo pa t ap fè pitit mwen sa. Sa vle di lapolis sa e plis gang ki ladan l. Woy! M pa konnen. M pa konn sa. M pa sa yo fè pitit mwen an. M pa apresye yo ankò. M pa apresye yo ankò. Mwen pè yo. Mwen pè yo. Mwen pè yo. Madam, ou vle di si yon moun wè anba kòb polis, li mèt kouri e pa sekirite l pral ba ou? M pè yo. M pa p ret bò kote yo. M pa p ret bò kote yo. Pou sa m wè y ap fè pèp la pase sou telefòn. Yo pa vle wè medya yo. Medya an liy yo. Lè w tande yo gen pwoblèm, se medya an liy yo pou rezoud pwoblèm yo pou yo. Ki pou pale avèk, ki pou pale pou yo, ki pou pale lè madanm yo vin ap plenyen, lè madanm yo vin ap rele. Se medya an liy yo. Yo pa respekte okenn jounalis. Yo pa respekte jounalis. M pa gen pwoblèm. Jèn fi yo, yo aprann ti metye yo. Lè w pa tou wè yo Channmas, Lè y ap travay ti dosye a, yo voye l ale. Gen dwa di yo bay yon PDG yo lòt bò, voye yon ti money pou yo. Yo pa menm ka achte yon ti sak diri. Yo pa menm ka achte. Lajan Ariel Henry bay lapolis yo, pa ka bon mwen bay chen manje ka Ariel Henry. Se sa k fè m mal. Yo mèt vin touye m. M p ap ka gade pitit mwen ka fè. Yo mèt vin touye m. Yo mèt vin touye m. Ariel Henry voye pran m tou. Voye pran m tou. Ou mèt voye pran m tou. Ou mèt voye pran m tou. Ou mèt voye pran m. Men kwa ban m pote. Men kwa ban m pote. Men m ap pote kwa. Men kwa sou do m. Men kwa sou do m. Ariel Henry, voye pran m tou. Men mwen, mwen rele Annie Fils. Ou mèt voye pran m. Moun Lavale Jakmèl. Moun Lavale Jakmèl. Mwen menm, si m wè Izo m p ap kouri. Depi m wè lapolis m ap kouri. Men ki eta sante pitit ou a ye nan moman? Pitit mwen, li grav, m pa ka gade l non. Timoun yo pa kite m al gade l. Lòt frè yo pa kite m al gade l. Sè m nan pa vle m gade l, yo di m pral fè l chagren.